Sè Rose pa t konvèti tande. E Jezi l t ap rele pou l te vann ti kasèt li. Ou sanble ak ansyen lame, gwo patat, gwo lenbe. Ak pat w kole ak pye nan vant w la kokobe. Bonjou bonswa fanatik Leson Magicien gwo salitasyon pou ou sa fè nou vrèman plezi paske wap gade videyo nou e nou swete ke tout moun anfòm anba gras Bondye ou menm tou kap gade videyo nou pou premye fwa gwo salitasyon pou ou tou e nou swete ke ou anfòm epi nap raple w ke yon sèl jan ou ka sipòte travay la se gade adwat peze bouton subscribe la oubyen abòne si telefòn ou fransè wap wè ti klòch parèt retire l sou pèsonalize mete sou tout èske ou mete sou tout wap wè ti klòch lan pouse 2 ti zòrèy kite la sa vle di YouTube ap voye di w chak lè nou mete yon nouvo videyo. Nou pap fè pale anpil, ann antre dirèkteman nan aktyalite a. Deblozay pete ant fanmi Sè Rose avèk pastè Armel Lafleur enben nan yon prèch ke pastè a tap bay avanyè, li fè konnen Sè Rose pat konvèti, se Jezi li tap rele yon fason poul te vann ti kasèt li, ti CD l, men li pat janm konvèti, pat janm yon kretyen. E li ale pi lwen li kritike defen an kote li salanbe bò tèt li. Ebyen sa ki te vin leve plim sou do fanmi sè Rose kote neve, manman, gran sè yo tout la reponn pastè Amel. Ebyen gran sè a li menm pat met dlo nan bouch li poul fè konnen poul reponn pastè a kote li rele li gwo vant, pye kochi. Pye nan vant, bann pawòl e yo menm fè konnen ke se ta pastè a ki touye sè Rose e anpil pawòl pale. Nou pap fè pale anpil, ann kite w gade deklarasyon pastè Amel la anvan, apre sa nou pral gade fanmi sè Rose yo kap mete nan lavi pastè Amel. Nou pap fè pale anpil, ann al gade ansanm. À la recherche, tande byen wi. À la recherche de Jésus. Sa y ap di nan bouch yo? Jezi, se ou m vle. Men sa kè yo ap di. Pen, pwason. Pen, pwason. Kisa kè yo ap di? Pen, pwason. Kisa bouch yo ap di? Jezi. Bon. Ou wè bouch k ap di Jezi a, e poko sa pou enterese w. Gon lòt tès ki pou fè. Donk, si nou vle konprann, n a konprann. Aktyèlman, masonlòj ki bezwen manje, li fè l pastè. Pou l ap di Jezi. Menm mouvman yo. Chaje ougan k ap di Jezi. E pa bliye, gen ti Jezi dans le monde invisible. Chaje lòt moun etsetera, raketè pederas, sa y ap di, y ap di Jezi, men anndan kè yo kisa l ye? Pen pwason. Ann ale pastè Glezil. Et l'ayant trouvé au-delà de la mer, ils lui dirent, Rabbi, quand es-tu venu ici? Jésus leur Mèt! Sa w fè nou la? Nou fè vèy de nwi, nou konnen alantou a ye. Ou pa ta fè nou sa, sa w fè nou la? On mèt tankou w, on moun serye tankou w. Jeje cheri, bòs Manno. Bon, m ap di w yon bagay, e, m ap di mo sa a, m konnen, m ap di li paske li vin nan lespri m, Lespri de Dye rale l. M ap di tout moun Miami, tout moun Kanada, tout moun Etazini. Ou pa wè eta Sè Woz mouri? Ou wè Sè Woz te konvèti? Bon, si nou vle touye m, depi nou ka touye m, n a touye m. Sè Woz pa t konvèti, tande. E Jezi l t ap rele pou l te vann ti kasèt li. M konnen sa a pral fè tole. Gade, men figi m. Men figi m. M wè nou pa di sa, bon, e mwen nou konnen, gade, mwen di. Mwen di, daprè sa m tande, daprè sa m wè. E depi lontan m te di, Sè Woz pa konvèti. Sè Woz se yon pwotestan k ap fè ti kasèt li pou l manje. Li te genyen pandan l ap chante bon chante pou Jezi, men anndan kè l se pen. Epi veye m wi. Nou mèt veye m. Si lè m ap di Jezi a se pa pen pwason ki nan kè m. Veye m, veye m, veye m. Depi l nan kè m nan. Jezi, Jezi, mèt la, ou pa ta fè nou sa, ou pa ta fè nou sa, jan pen ou bay yo, jan yo bon, depi ou fin priye a, nou santi nou manifeste. Wi, wi, mezanmi, gade yon pen. Pen an cho. Wi, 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 gade yon pen. Wi. Bay gou, Jezi bay pen sa. Jezi ba w pen. Pen, pen an rale, pen an gou, li gen pen. Wi, wi. Sa w tande, bon, ban m pran mòso nan pa w la. Ou manje twòp. Ou janm manje pen sa? Wou, youn ap di lòt, pen an bon, pen an bon. Mesye, gade yon pwason, pwason an bon, pwason bon. Ou wè jiskaprezan, gon seri de biznisman, yo bezwen fè kòb sou Jezikri. Yo di w pwason sa a se li Jezi te bay la. Tilapya, sa w tande a tout moun plonje. Pwason Jezi. Jiskaprezan raketè. Plis nou fè l ale anba tè pi vit. Ebyen jounen jodi a, ou pa gen okenn dwa pastè Amel Lafleur. E sa w wè la, se sa se twokèt la, chay la dèyè. Dayè, difamasyon pa ti bagay. Ou pa ka pran ou pa ka pran non Sè Rose an flagan deli pou w ap fè difamasyon. Difamasyon pa pa ti bagay. E se yon bagay ki gen swit jidisyè ladan. Nou mèt prepare w, menm jan w ap frape lèstomak ou, w ap mande pou yo tiye w si yo ka tiye w. Pa gen moun ki imòtèl. Pa gen moun ki imòtèl. Moun yo pasyante m pral ba manmi pale. Pa gen moun ki imòtèl pastè Amel Lafleur. Ou pa bezwen monte bagay la konsa, al pran ti baf la. Ou ki bezwen biwo a. Pa gen moun ki imòtèl pastè Amel Lafleur ansanm avèk tout legliz li an k ap aplodi nan yon bagay konsa, yon bagay, yon lanmò ki frape tout mond evanjelik la, ki frape tout moun, tout tip de moun nan tristès, pou pastè Amel Lafleur kanpe nan yon legliz pou ap fè difamasyon, di sè Rose se jis yon moun ki t ap vann CD pou manje, li pa t ap, li pa t ap, li pa t ap, li pa t ap, li pa t ap sèvi Bondye vre. Se sa ou vle fè moun konprann, li pa t konvèti. Men ou menm pastè Amel Lafleur, kòm yon moun swadizan kretyen, se nou menm ki anpeche moun, se nou menm ki anpeche moun antre legliz, se nou menm ki anpeche moun ki pa konvèti yo, yo p ap janm konvèti. Paske, misyon nou fini. Misyon nou fini, nou pa ka pale ankò, nou pa gen valè ankò. Sa k rele valè moral la, nou pa genyen l ankò. Li pa pou nou. Nou jete l kote nou pa ta sipoze jete l. Ebyen, pliske nou pa gen valè ankò, nou oblije tout jounen nou kanpe sou zen. Fanmi Sè Rose pa kanpe sou zen. Dayè, Sè Rose ki te pi chè pou nou, nou pèdi l e nou p ap janm, nou p ap janm gen yon Sè Rose ankò. Alò, Pastè Amel Lafleur, ou pa gen nil dwa pou kanpe pou w ap fè difamasyon. Ou se yon moun ki irespektye. Ou pa fòme. Ou fè prèv ke ou se yon moun ki pa edike nan okenn sans kòm swadizan pastè. Alò mwen m ap pale ansanm avè w. M pa konnen wadèvè sa w ye a, m ap pale ansanm avè w. M ap pale ansanm avèk lwa ou dimwens dyab ki nan tèt ou an, m pa pè l, m ap pale ansanm avè w e m ap retounen m pale ansanm avè w ankò, m pa pè l. Ou pa ka, ou pa, ou pa ka, ou pa, ou pa, ou pa gen anyen pou wè ansanm avèk moun serye. Swadizan pastè kadejakè Amel Lafleur. Se pa mwen ki di l, bagay la sou entènèt. Premye, youn nan pastè ayisyen ki enplike nan zak kadejak, se pastè Amel Lafleur. Men jounen jodi a, ki moun ki pral vin pran w pou moun serye? Ki moun ki pral vin pran w pou moun serye? Aprè ou vin gen kèk fidèl k ap aplodi w, ki kontan nan lanmò moun, ki kontan nan malè moun. Ki moun serye ki pral tande pastè Amel? Ki moun serye ki pwal kanpe pou tande pastè Amel Lafleur kòm swadizan pastè men ki se yon kadejakè. Ou pa fòme nan okenn sans. Ou pa fòme nan okenn sans. Ou se inik pastè ayisyen ki pa pè k ap kanpe sou chè k ap trete fi de bouzen. K ap trete, k ap joure masisi, k ap joure tout tip de moun. W ap di tout kalite bagay. Paske ou pa gen potansyalite lakay ou. Ou pa gen sa k rele valè lakay ou. Se nòmal pou tout jounen pou ap chèche zen, pou ap manke moun dega, ou manke moun sa dega, ou manke lòt dega. Men kounye a yon moun ki gen 2 mwa mouri, ni ou pa wont. M kwè ke bagay sa, bagay sa w ap gade la pastè Amel, m kwè w ap gade l. E si yon moun ka tag li, yo mèt tag li pou mwen. Yo mèt tag li anba live la. Sa ka rive, yon moun ou pa gen wont, sa ki devan vizaj ou a pa ba w wont. Men kòm swadizan pastè ki gen bib nan men, si bib nan, bib la, si bib ki nan men w nan ou pa t kenbe l tèt anba, si w te konvèti ou t ap gen wont. Gen zen ki pa pou kretyen. Mwen menm m vin la, m vin pale, m vin eksprime m, m pa nan zen avèk whatever moun nan. M pa, ou pa gen nul dwa pou ap jije moun. Jije tèt ou. Se tèt ou ou konnen. Se tèt ou ou konnen kòm awogan. Se tèt ou ou konnen kòm voksal. Se tèt ou ou konnen kòm kadejakè. Ou pa konnen okenn moun. Ou pa gen dwa pou ap jije okenn moun. Epi w jwenn yon pakèt fidèl malonèt k ap aplodi nan lanmò yon moun, nan lanmò yon sè, nan lanmò yon moun ki te chè pou fanmi l, nan lanmò yon moun ki mouri. Jiskaprezan, tout mond la boulvèse. Ou jwenn fidèl k ap di pen pwason, se pen pwason sè Rose t ap dèyè, se kòb, men li pa t kretyen. Men nou tout konplis, nou pa dwat, nou pa dwat. Alò pastè Amel, m pa gen anpil bagay pou m di w paske manmi, manmi, manmi gen, manmi ta dwe pale e l ap pale. Sè sè Rose yo ap pale tou. Sèl sa m ap di w, ou fè prèv ke w pa yon moun serye. Ou fè prèv ou pa yon moun serye, ou pa gen anyen, ou pa jwenn, ou pa gen anyen pou wè ansanm avèk moun serye. Alevwa yon pastè. Lontan lè yo te di yon moun se pastè, lè yon moun te di l te pastè lontan, li te gen anpil valè. Li te gen anpil valè, li te, moun sa te gen respè devan je tout moun. Men kounye a, nou tèlman mal, nou tèlman sanwont, nou tèlman mal fòme, nou fè tout moun wè anban nou, kote ke kounye a, pa gen diferans ansanm avèk kèk pastè ke yon vòlè. M pa di tout pastè, gen eksepsyon nan yo. Men, lontan lè w pale de yon gang, se swa li gen yon, se swa li gen yon zam oubyen yon manchèt anba palto l. Enben, jounen jodi a, lè w pale de yon gang, se swa l gen yon manchèt oubyen yon bib anba palto l. Alò nou pa serye. Nou pa serye, pa vin fè, pa vin pran moun. Pa gen moun ki pral vin pran w pou moun serye la. Ou pa moun serye, misyon w fini, mesaj ou fini, rete nan limit moun ki pa ka pale sou moun ankò. Nou renmen view twòp, se view n ap chèche. Misyon nou fini, nou pa gen potansyalite, nou pa ka pale ankò, se sa k fè nou konsantre sou zen. Kote zen an ye pastè yo la, kote zen an ye nou la. Alò misyon nou fini, pito nou depoze bib la al travay pito. Sispann pale de moun ki pa gen anyen pou wè ansanm avè nou. Manman mwen pale. Mwen pale. Bonswa tout moun kap gadem la. Aprè midi a, m pa gen fòs ase pou m ta kanpe la pale. Men pastè Amel sa m tande a mwen m poko te rekonèt li m pa janm tande moun konsa. Pou yon moun gen 2 mwa mouri pou se ou, pou se ou konnya ki vin retounen leve ankò ou tiye l. Men kijan, m pa konprann pou yon moun mouri, èske w rekonèt li? Sa sè Rose te ye pou ou? Ou gen kont kote pou grate w pou ta grate. Lè nou wè moun pa pale, vi prive sa pa regade w. Sak fè? Bon, pou dat li mouri, se la nou wè ou konplis. Son pastè w ye, rete nan limit pastè w. Chèche lòt yo k met ansanm avè w pou tiye la paske w fè prèv se ou ki manje. Mwen se gran sè sè Rose m ye, mwen menm. Mwen se sè Dyela. E si w pa ta vle di sa. Rele m sè Jude. Kounya depi lotrejou w fè senti manman m mare lap kriye. Vòlè. pastè asasen. Nou di se pastè nou ye. Nou di se pastè, pastè se bèje. Se yon bèje k ap veye mouton. Bèje a pa la pou manje mouton yo, men lè mouton yo gon pwoblèm, li la pou li panse mouton yo lè yo blese nan raje a. Li la pou li ede mouton yo. Men ou, ou di sè Woz, se pen pwason li t ap chèche. M dakò. Wouli, jan w ye la, jije tèt ou paske w vivan toujou, gen anpil bagay ou fè, ou pa pi bon pase. Wè, jije tèt ou, ou pa gen dwa pou w ap jije sè Woz ki fin mouri. Se la, wè mwen menm la, wè kote m kanpe la, yon moun malad m ye. Men, pou jan m tande w ap bat dong, w ap pale, lè tout live nou fè, Nou saj, pa gen moun ki pa saj, pa gen moun tou ki pa malèdve. Grate kote grate w ak tout fidèl w yo. Sè Rose pa t konn ay mande nan legliz w la. E si sè Rose se pa t yon jou te fè konsè nan legliz w la, sa k fè w wè li pa kretyen, se paske anwo chè kote nou di nou kanpe pou moun, pou moun a e vin fè sesi fè sela, yo gen zonbi nan yo, lè sè Rose parèt, lè li chante nan konsè, zonbi yo oblije kouri paske pouvwa Bondye sou sè Rose. Wè, ou pa gen, ou pa gen rezon, sè Rose pa, sa y te pou ou, ou rekonèt li. Rantre nan sa ki regade w sou moun, ou sou moun twòp, ou eklere ta. Lè fin ankò, sa pa regade w. Afè y t ap chache pen pwason. Enben si y t ap chache pen pwason, jodi a, y kite pou w chache tou. Pou bay manman w, papa w, fanmi w, fidèl w k ap di amèt, amèt fè makak. Se makak n ap fè. Makak, grimas n ap fè. Yè, lè yon moun te di pastè. Lè yon moun te di pastè tout moun te gen respè. Laplipa kounye a, se pa, laplipa kounye a, kòmsi lè w ta tande men yon pastè vini, ou prèske kouri paske w di se yon kidnapè, se yon zenglendo. Ou fè, wè, ou wè sa w fè la, ou wè sa w ap di la, ou fè manman m ap kriye, ou fè manman m ap rele. Mwen menm kòm yon moun malad, m santi m pa gen konsolasyon paske ou fin tiye Rose. Ou fè, ou fè, ou demoutre se ou k tiye l, se ou k detwi lavi l, se ou ki fè kounye a. Mwen m pa gen sè kot manman m paske manman m se nou de sèl la li te genyen. Sè m ap ban m kouraj nan maladi pou m gen espwa sè m nan. Enben kounye a Amel, ou fè prèv se ou k tiye Rose, w ap peye lòt moun yo. Anmwe pèp la, ede nou ak pastè Amel ki parèt ki di se li k detwi lavi a sè Rose. E jan l ap pale, li fè konprann nou pa ka manje l. Nou pa ka manje w, men pa gen moun ki p ap mouri, nou tout se pasaje nou ye. Nou tout se pasaje. Jodi a sè Rose ale, demen se yon lòt. Èske pandan sè m nan fin mouri a, kòman pou te fè viv, kòman pou te ka fè sipòte? Pandan sè m nan fin mouri a, èske pa gen moun k ap mouri ankò? Èske nou vin rete la pou nou rete tout tan? Se yon sèl moun ki te mouri ki leve, sèl Jezi Kris. Enben gade, ou di moun pa ka manje w, nou pa ka manje w, nou pa ka manje w, men bat chen an tann mèt li. Ou gen fanmiy, pastè Amel. Ou gen fanmiy, se yon fanm ki te fè w. Se yon gason ki papa w, se yon fanm ki manman w. Ou gen madanm, ou gen pitit, ou gen fanmiy, ou gen kè kriminèl. Mechan! Mechan ak bib nan men, masonlòj, ou sanble ak ansyen lame, gwo patat, gwo lenbe. Ou pa gen anyen pou wè ak moun serye. Ak pata w kole, ak pye nan vant w la kokobe. Malgre w ap mache, ou kokobe. Paske nan lemond antye sa frape tout moun. Pou legliz ap aplodi. Pou legliz ap aplodi ansanm. Pou legliz ap aplodi nan lanmò yon moun. Gade, ou kouche grenn ja yo, yo pa wè klè. Yo pa konpwann. Enben gade. Pastè, m tande w di pastè, mwen m santi m pa ka di w pastè. S on pastè, s on pasè w ye. Kòm nou di se bèje. Bèje ki ou ye la? Ou bèje, ou di li t ap chèche pen pwason. E ou menm, kisa w ap chèche? Woz pa t ap chante pou lajan. Woz te gen onksyon Bondye andedan l. Se pa yon bagay li te fouye men pwan. Paske nan lè Woz nan ministè a, pou rive y fè 4 album, si pat gen pouvwa Bondye andedan y, ou tap gentan manje avan lè. Kounya y pa ka kenbe ankò. Bondye pwan afè y. Mwen m te di, Bondye bay, Bondye pwan, ke non Bondye beni. Men kounya ou parèt sou Facebook, nan live ak tout fidèl ou yo, ou fè konnen sè Rose se ou k tiye y. Pastè Amel, degaje w, banm sèranm. Degaje w pastè Amel banm sèranm. Degaje w pastè Amel banm sèranm. Banm sèranm kote w tiye y ou mete y la. Banm sè Rose kote w mete y la. Paske se ou k fè konnen w tiye y. Manman m remare l ap kriye. Papa m pa la. Lòt sè m ak frè m yo nan lòt peyi. Se nou menm ki kote nou ye la. Nou 3 wè k kanpe la se pa nou sa se. Wè, se pa sa. Se pa sa. Wi, m dakò. Ou fè tout moun konnen se pa kretyen li te ye. Ou di, ki eta li mouri? Ki eta li mouri? Èske se nan bouzen li te mouri? Nan ki eta w wè li mouri? Èske li te mande w nan legliz la? Gade, wi si nou vle touye w, nou pap manyen w. Men gen yon Bondye nan syèl la. Gen yon Bondye nan syèl la ki ap fèmen bouch ou pandan w ap rantre nan vi prive ki pa regade w. Sanwont vòlè! Respekte! Wi l ap fè tole, l ap fè tole. Eskanmotè, vòlè, kadejakè! Kadejakè, pitit legliz w la, pitit fidèl w la ou te kouche a, ou te peye konbyen lajan, enben pandan nou la nou konnen. Pandan nou la nou konnen. Nou konnen tande asasen, vòlè. Gade, gade Anèl, gade Anèl, èske w bliye, èske w bliye lè w te vin sou laplas la, w te vin fè konsè a, ou te vin mande, pèp la te sèvi w, pèp la te plen pòch ou, i voye w ale. Se te nan peyi sè Woz ou te vin fè konsè a lè w te vin mande a. Mwen menm se manman sè Woz. Woulou ka gen konbyen pitit? M tande mwen m ap tande pastè a ki pastè a ki pastè a pou m ap di la pou m di Anèl vakabon sanzave masonlòj li fè a de moun mete zonbi anba anba chè pou preche levanjil mwen konn fidèl la yo anvan yo di yon bagay amèn m ap pale bon enbesil lè w wè yon move bagay tonbe ki touche kè nou anndan legliz se di nou di gras. Nou pa di amèn. Son kolonn dyab, son kolonn, on kolonn mechan, se las pou nou di se pa amèn. Pase tout moun yo kap di amèn nan se fanm w yo fanm w yo ye. Rose gen fanmi, Rose pa yon chen. Epi si w pa twouve anyen pou di nan lèkti w te fè a, lè w tap bay, lè w tap pral fè mesaj la, se pou te chèche yon moun preche pou ou, oswa chèche yon krezikli pou kole dan w ke pou w pa twouve sa pou di nan liv la. E konnya Rose fin mouri, de jou ou leve ankò. Paske se nou 3 ki te fè kontrebann an nou. Ou di ke, ou di ke, ou se pa m konnen wi, m konnen sak fè w rive nan sa. Ou ka bay bay yo dwe pase pou nou te regle pwan nou. Nou ou vini pou twouve lòt de, nan non Jezi ou sanzefè. Nan non Jezi ou sanzefè. E Sentespri de Dye a pral siv nou la pral ban nou piki. Keseswa sa ki te koupab nan lanmò a Rose, keseswa sa ki te viktim, keseswa sa ki te pale, tout ap pase. Mwen m pap ka fè yo men lezanj Bondye ka fè yo. Pase nou te nou te nou te nou te vire nou nou vire nou vire lespri tètèy nou fè gagòt nou fè yon pòz estok se pa estok Rose te fè vre se zonban nou nou voye sou li lè fini ankò nou fè l ap mache toupatou nou pran nou pou nou pran sa k te nan tèt li a nou gen vizyon Se pa anyen non m konn kisa w gen. Ou pat panse si Rose tap gen antèman sa. Antèman sa ou pap ka twouve l. E ou gen dèyè l ankò. Sanzave ou vin se nan legliz ou pastè se pa pastè ou nan moun wap mouri pi mal pase wap fè la. Gade donw sanwont. Vi prive sa pa regade donw makak m wè wap vire sou chè tankou makak kap bay pitit li tete a ap di ap fon bann bagay konnen se senyè w ye ou pa senyè vre. Map di mo sa, m konnen map di li paske li vin nan lespri m, lespri de Dieu rale m. Wi di nan, e pa lonmen nan espri de Dieu nan gagòt ou. Ou pa wè eta sè Rose mouri. Ou wè sè Rose te konvèti? Alò, sa se voice pastè Anel la kap di sè Rose pat konvèti. Se pa yon jwèt kap fèt la. Pa gen moun, pa gen moun ki pap mouri. Pa gen moun ki pa ka mouri. Son sèl Bondye ki genyen. M poko fin non, mèt al chita. Ou poko fin pale non. M konnen sa a pral fè tole. Gade men figi m. M pa pran pawòl nan men okenn moun kap fè koze. Tout moun ka pale. Mwen nou pa di sa bon e mwen nou e mwen nou konnen gade. Alò, pa gen moun, pa gen moun ki pa, pa gen moun ki ka anpeche moun yo pa, pa gen moun, pa gen moun, pa gen moun ki ka anpeche moun yo eksprime yo. Pa gen moun ki ka anpeche moun yo eksprime yo. Se yon moun ou pa ka gade live la, pa gade, pa gade l, pa gade. Men le fè ke swadizan pastè Amel Lafleur, kadejakè Amel Lafleur, swadizan yon pastè, pou monte nan yon, pou monte nan yon, pou kanpe sou yon, m pa ka di lotèl, pou kanpe sou yon chè, pral, ou pral, pandan w nan seyans la sent sèn, Pou se non yon moun ki enterese w, yon moun ki mouri ki enterese w. M kondane zak la. M kondane zak la. M kondane zak la e m ap kondane. E m ap rekondane zak la ki fèt la ankò. Paske se inakseptab. Yon moun mouri, yon moun ki mouri pa gen anyen pou l wè ansanm avèk moun ki vivan. Pastè Amel Lafleur, oubyen ougan Amel Lafleur, mwen m ap pale ansanm avèk dyab ki nan tèt ou yo, paske m pa pè w. On sèl Bondye ki genyen. Jounen jodi a n ap fete, Sè Rose mouri n ap fete paske nou pa t janm renmen l. Sè Rose p ap leve pou nou touye l ankò. Li te jennen nou. Se laverite li t ap pale. Se nòmal pou nou te rayi l. E pa n ap manifeste. Malgre l mouri sa pa nou kontan. Malgre l mouri sa pa sifi pou nou. Nou konprann pou nou monte ap di tenten. Nou konprann pou n ap di tenten. Men lanati gen pou revòlte. Paske li mouri inosan. Sè Rose mouri inosan. Nou ka imajine kòman moun nan mouri. Kòman l mouri, pa gen moun ki ka imajine nan ki eta moun nan, nan ki eta Sè Rose mouri. Sa enterese y. Men, jiskaprezan, sa enterese nou. Sa enterese pastè Amel Lafleur, pastè kadejakè Amel Lafleur, ansanm avèk tout legliz li. Pran dlo anndan pou mwen. Sa enterese nou. Sa enterese nou, bann mechan. Se nou menm anndan legliz. Se nou menm anndan legliz. Moun ki deyò yo, ki pa deyò yo, pa janm konvèti. Paske pa gen yon egzanp. Lontan lè yon moun te di l kretyen, lè yon moun te di l pwotestan, ou te ka gen anpil bagay ki te ka diferansye yo. Enben jounen jodi a, akoz de tenten majorite nan nou ap fè, pa gen diferans. Pa gen diferans. Afè non, afè pastè Amel la, sa dwe fini. Ou pa ka pastè. Ou pa ka pastè pou kanpe sou chè, pou ap antre sou whatever vi prive a. Bagay sa yo, pa regade pastè Amel. Yon awogan. Ou awogan. Kòm ou trete tèt ou kòm wen de Dye. Sa pa wen de Dye. Sa se wen baka. Wen èzili. Wen ogou. Wen boran. M pa pè w. Sa k nan tèt ou an m ka pale ansanm avè l. S on kote w t al pran l. M pa pè w, m ap pale ansanm avè w. Pou kite frekan. Gen de bagay moun pa fè moun. Si w te gen respè, si w te gen respè, menm pou memwa moun nan, menm pou fanmi l. Se vre nou pa t renmen Sè Rose, se verite l t ap pale. Nou fè konplo, nou voye l ale, men l ale, men fanmi l rete. Alò la se pa avèk, e pa ak Sè Rose ou pale ankò, se ak fanmi l ou pale. Sè Rose gen fanmi. E zak malonèt sa. Malonèt sa. Pastè Amel fè. Sa vle di li pa gen anyen pou l wè ansanm avèk pastè Amel nan sans sa. Si pastè Amel pa konnen wòl li, li pa konnen dwa l, li pa respekte tèt li, alò moun pa ka vin respekte w la, paske w pa respekte tèt ou, ou pa gen pèsonalite, se yon kadejakè ou ye. An 2017 ou peye 250 mil goud kòm kadejakè, ou pa ka zado w. 2020, ou pa ka vin pran pòz. Ou pa bon moun, ou pa bezwen vin pran pòz bon moun. Mwen m te pare pou li menm. S on frekan l ye. Sa fè anpil tan pastè Amel ap ponpe sou entènèt. Li pa t vle wè Rose. Se tout kote. Se tout kote. Se tout kote y ap gade kòman pastè Amel se youn nan moun, se youn nan pastè an Ayiti ki fè plis konri, ki fè plis tenten, ki fè plis grimas. Al nan nenpòt radyo, nenpòt televizyon, ou p ap tande prèch pastè Amel. Paske li pa sa, li pa pastè vre. W ap wè pastè Amel tout kote rezo yo. Kote l ap di betiz. Mwen, moun ki fè yo, nou mèt fache, m gen libète m pou m pale. Pa pran telefòn, pa gade live la, deplase anba. Nou pa gade, nou fache pou li e jwenn li. Se fanmi Sè Rose k ap pale aprè midi a. Se sè, m gen rezon. Se neve, se manman m k ap pale. M gen rezon pou m ap pale la. M gen rezon, m pa fòse moun dakò ak ideyoloji pa m nan. M gen ideyoloji pa m. M gen ideyoloji pa m. M pa fòse pèsòn mache ansanm avèk ideyoloji pa m. On moun ou ka ban m on konsèy m konprann. Te chwazi, te chwazi, te chwazi fè silans pa t reponn pastè Amel, se t ap yon, se t ap yon bon bagay. Men nou, nou chwazi pale ansanm avè l, se. ka chwazi rezève, men lè pou nou pale, n ap pale ansanm avèk kwakseswa moun ou ye a, depi w pa respekte tèt ou, Vi prive sa pa regade y. Depi w pa respekte tèt ou, moun p ap respekte w. Kadejakè Amel Lafleur, m pa ka di pastè ankò. Afè mo pastè a se, m pa konnen si w te pastè, men w pa pastè. Pastè, ou pa pastè ankò. Magouyè tankou w pa pastè. Awogan tankou w, awogan tankou w, awogan tankou w pa ka pastè. Ou pa gen anyen pou wè ak pastè. Ou pa gen anyen pou wè ak moun serye. Ou plis sanble ak yon ougan. Ou plis ak yon masonlòj. Ou pa fòme. Ou pa fè prèv de moun ki te pase sou ban lekòl. Alevwa moun ki te etidye, alevwa moun ki te etidye teyoloji. Kote w, kote w soti avèk, kote w soti, kote w soti avèk bagay pastè? Pastè Amel de what? Pastè Amel de hell. Afè pastè Amel la, efase l pou mwen. M pa ka tande l. Se kadejakè Amel tout moun konnen. Ale sou Facebook, ale sou Facebook, n ap wè. Ale sou Facebook, n ap wè kote Amel Lafleur enplike kòm kadejakè. E l te avwe l li te bay 250 000 goud a viktim yo. Alò, kòm Ayiti, se youn nan kote ki gen plis epav tou, kote ke, kote ke wadèvè moun nan depi l ale legliz, nenpòt tenten l tande l ap di amèn. Li jwenn, pandan pastè Amel ap fete pou sè Rose ki mouri, pou fidèl, pou fidèl ap di amèn, pou fidèl kè yo kontan. Sè Rose pa t konvèti. Sè Rose pa t konvèti. Sè Rose pa t sesi. Sè Rose, sè Rose pa t sesi, sè Rose pa t sela. Men sèl sa m ap di w, pastè Amel Lafleur. Wougan pastè Amel Lafleur. Sa w ye a. M ap pale ak sa k nan tèt ou an. Pa gen moun ki imòtèl. Tout moun ka mouri. E chak moun gen yon, chak moun ap gen yon koz pou yo mouri. Chak moun ap gen yon rezon pou yo mouri. Pa gen moun ki p ap mouri. Si w panse ou pa ka mouri, ou mèt kontinye manke moun dega. Kontinye antre kote pou pa antre. Kontinye fè frekansite ansanm avèk tout moun. Paske w pa respekte livè, ou pa respekte lete, ou pa respekte okenn moun. Ou pa gen ega pou kenn moun. Ou gen yon move etikèt nan lèstomak ou. Etikèt animal sa k nan lèstomak ou a, li pa pou ou, remèt li, pa gen moun serye k ap pran w. Pa gen moun serye k ap pran w pou pastè. Moun serye p ap mache ansanm avèk yon awogan konsa. M gen rezon m, mwen m an kòlè, m ap pale. M gen rezon m pou m pale. M an kòlè, se mwen k konnen sa m pèdi. M ap pale. Aprè 2 mwa. Aprè 2 mwa m fè nan silans. Kote m pa janm monte sou rezo, se mwen k chwazi m rete nan silans. Enben jounen jodi a m soti nan silans la pou m pale, pou m pale de yon bagay ki pa fè plezi. Anmweyy! Se pou Amel banm sèm kote ye a. Alò jodi a nou fè prèv, nou fè prèv, se nou menm menm ki mete ak tout lòt konplis yo, nou tiye sè Rose. Tout lòt payas yo tann mwen. Se nou menm ki mete ansanm nou tiye l. Li pa t ka viv vre. Yon moun prèske tout mond la ap leve kont li, li pa t ka viv vre. Pou jounen jodi a nou pa wont kòm pastè, swadizan pastè, ou pa menm wont menm pou ap monte sou chè, pou ap fè difamasyon. Sa ap rive kote pou l rive a. Sa ap rive kote pou l rive a pastè Amel, paske se difamasyon w ap fè sou sè Rose. Epi, ou pa rekonèt sè Rose. Lè w gade w, lè w gade sè Rose se 2 moun diferan. L ap difisil nan fanmi sè Rose pou ta, pou yo ta va gen yon kreyati tankou w. Akoz, kòm tou, mond la vin evolye, nenpòt moun, nenpòt bagay ki gen 2 pye 2 men, yo rele yo moun. Men, ou pa gen anyen pou wè ansanm avèk sè Rose. Ou antre yon move kote, ou atake yon move bò. M priye w an gras. Sè Rose pa t manman w, li pa t papa w, li pa t fanmiy ou, li pa t sè, li pa sè w, ou pa rekonèt li. Se nan peyi sè Rose ou te vin fè konsè. Se te pastè man Max ki t ap fè kòlèt ou te boure pòch ou. Lè wè w fin boure pòch ou konsa, lè nou kon, lè w konnen se yon bagay w ap regle, se nan dyab la w ay pote l. Dyab ki sou ou a, nan non Jezi, m pa pè sa. Paske m deja fin pèdi pitit mwen. Nou met ansanm, magouyè parèy a w yo, masonlòj parèy a w yo. Nou fè antèman Rose nan Orlando devan tout moun. Yo pa ka wè sa paske nou an misik. Nou vin ap barase cha, barase legliz. Si ban te gen lapawòl, gen anpil nan nou, li t ap choute mete deyò. E nou tout te konn ap, gon pati k ap danse sou chè avèk li, yo te rayi li. Gon pati la k ap ravèy, se te djab an pèsòn yo ye. Men kounye a i mouri, ke m mande Bondye pou nou tout arive, pou nou tout rich, e yon sèl bagay, l ale i p ap janm tounen ankò. Gen lapè nan tèt an nou, jije tèt an nou, pou nou konnen kote letènite an nou ye. Li fin mouri, li pa nan ankò. Se ou, se ou ki fè kontrebann ak payas yo. E pou nou ban m tou, m ap rele anmwe pou pèp la rele m anmwe paske w di m se ou k tiye Woz. Ou demontre m se ou k tiye Woz. Woz, m pa t konn si Woz te konn mande nan legliz w. E si Woz te konn mande nan legliz w, sa fè w mal. W ap pran chèche kote i te tere a, w ap pran poud la, w ap fè kiyè a, w ap vann li, w ap tire lajan w. Paske nou fè plis ke sa. Levanjil, levanjil ou tande a kòmsi moun, monn nan vin gen depi chita nan legliz la ke nou depi konvèti. Nou fè twòp zak nan legliz, nou fè twòp moun rele nan legliz, nou koz twòp nanm pèdi nan legliz. Sispann atò, paske pa gen anyen ankò, tan fini. Tan fini, nou fè twòp krim. Ou pa ka jije manman w, ou pa ka jije tèt ou, ou pa ka jije fanmiy ou, a ou menm k ap balanse, k ap balanse. Jezi Kris sèlman ki ka jije. Jezi Kris sèlman ki ka fè jijman lòm. Nou pa ka fè jijman lòm, paske nou fè twòp krim. Nou fè twòp krim. Lè nou maske, n ap maske, n ap bay levanjil, e kantitou se panyen nou ye. Aprè jodi a, m priye w an gras bwòdè a, retire non Rose nan bouch ou.